Bonswa, mwen rele Natacha, mwen genyen 25 an, m ap viv Pòtoprens. Mwen gen 5 an ak mennaj mwen ki se yon dyaspora m te rankontre sou rezo sosyal yo. Li antre Ayiti 2 fwa pandan nou ansanm nan. Premye fwa a, se te pou l te rekonèt mwen. Li te fè m vin jwenn li Dekamewoun, kote m te pase 5 pi bèl jou nan lavi m. Li vin pati, aprè sa li tounen sou 3 zan. Rezon ki fè li pran tout tan sa yo li pa t vin Ayiti se akoz de kovid 19 la. Men pou desanm sa li te vini ankò, timoun nou pa mande m koze. Mesye a fou damou pou mwen, e m damou nèg la tou. Li montre m fè sa m pa t janm konnen m te ka fè nan yon relasyon. Men lè li ale a, li kite m ansent. Nou tou de pa t konnen. Se an janvye a lè m pa wè règ mwen, li voye kòb pou m al kay doktè mwen jwenn mwen ansent. Mesye a kontan, li pwomèt mwen li ap vin marye avè m pou l ka ban m rezidans. Li gentan voye kòb pou.